Ke m nan lari pou ta rele m Jeff 100 frè. Monchè! M pa t ap joure w non, men m konseye w pito met frè devan non w tande. 8 mars 2015, né de nouveau, se anivèsè m sa. 2 Korentyen 5, 17, m s on nouvèl kreyati, si w pa kwè m anivèsè sa. Nou gon mòd nou rele moun jan nou vle. Wè a wè m nou gen pou n fò nou petren. Si menm patwon rele l bòs, si m gen Jezi fò w rele m frè, paske owoskòp mwen se kretyen. Vwala, alò nou te gen yon ti pàn teknik, yon ti pwoblèm teknik te pèmèt aske live lan li koupe e nou retounen pou nou kapab fè kontinwite avèk emisyon pou aswè a. Donk nou te deja ap debat sou vèsè ke nou pote pou aswè a ki pale nou nan Women chapitre 4 vèsè 21, kote ke nou tap pale sur la foi, nou te gen chans ansanm nou tap diw men sa ke lafwa li menm li fè deja, men ki sèvitè ki te itilize lafwa e l te reyisi. Nou te gen chans gentan manyen tou e sèvant lan ki te gen chans touche Jezikri, avèk plèn konviksyon, avèk lafwa ke l te mete, li te di, Si m touche l sèlman, pèt de san ke m te gen an, li ap koupe, e sa li te pèmèt aske li te jwenn rezilta avèk sa ke nou te kapab di pou l te kapab geri. Donk, youn nan sèvitè ankò yn fwa nou sonje, asavwa Zache, donk ti kout kout lan, li te gen yon plèn konviksyon, li di, Mwen twò kout, men, vwala, men si m moute anlè pyebwa, m ap kapab wè l, m ap fè yon mwayen pou m kapab wè l. Donk, e sa se lafwa ki te mete, se plèn konviksyon. E youn nan bagay ki enpòtan, e sèke e nou ankouraje w a mete lafwa e nan Jezikri, paske Menm jan e temwayaj nan Women chapitre 4 vèsè 21, e apotre Pòl temwaye avèk vèsè sa pou l di, donk, ke ce qu'il promet, il peut aussi l'accomplir. Donk, ou gen rezon pou w kapab mete plèn konviksyon w nan Bondye ki gen tout pouvwa, se paske sa ke l di an, li ap kapab akonpli l. Vwala. Ce qu'il nous promet reste vrai pour jamais. Reste vrai pour jamais. Vwala. Donk sa se pawòl Bondye ki gen tout pouvwa. Nou ankouraje w, nou ankouraje w men byeneme, nou ankouraje sè m yo avèk frè m yo a mete lafwa nan Bondye. Donk mete lafwa, mete lafwa nan Bondye. E m si e sèten, si w mete lafwa, ou p ap pèdi anyen. Si w mete lafwa, ou p ap pèdi, w ap toujou yon moun ki ap genyen. Donk, nou panse li deja 7 è pase de 48 bòn minit. Donk, kanta pou mwen menm, m ap fini konsa avèk vèsè an. Donk, m ap di w mete lafwa e mete yon plèn konviksyon dèyè lafwa ke w mete an. Mete yon plèn konviksyon dèyè lafwa ke w genyen an. Donk, paske moun ke w mete lafwa, se yon moun, sa l di an, l ap fè l kanmenm. Kowonaviris, tranblemanntè, siklòn, l ap fè l kanmenm. Menm si lagè ta debake kote ke w ap viv lan, sa ke l di an, l ap fè l kanmenm. M pa konn pa ki fason, frè Simon ka pa konn ki fason, menm ou menm ou ka pa konn ki fason. Men rete kwè ke Bondye beni w. L ap itilize, li gon mwayen l ap itilize kanmenm, e nou vrèman renmen wotè sa, ki di Notre Dieu règne encore. Jamais son amour ne s'endort. Amen. Ou konprann? Jamais son amour ne s'endort. E sa vle di, lanmou Mèt la li pa dòmi pou nou. Amen. E mwen menm ansanm avèk frè Elize nou ka te gen yon kondisyon ansanm avèk ou e nou rive yon kote nou pa ka kontinye e nan lòm nou, nou pa gen fòs, nou pa gen ase de kapasite e pou ke nou kapab kontinye, nou ka rele w oubyen nou ka kite yon mesaj pou ou e pou ke nou fè w konnen sa nou te ap pale a, nou p ap ka fè l ankò. Men, moun sa nou ap pale w de li aswè a, depi se li menm ki te reponn ou, ki te di w wi, l ap fè, ou pa bezwen pè. E menm si ou te wè moman difisil yo ap vini, menm si ou te wè tanpèt leve, menm si ou te wè yon 12 janvye 2010 ki te pase Ayiti a leve sou lavi w, ou pa bezwen pè sa ke l te di w la, l ap fè. E se sa k fè frè Elize, mwen sonje ane pase, e gon seri de vizyon m konn ap fè, e gen kèk moun ki pa konprann sa sa vle di vizyon. Vizyon se yon bagay pandan je w klè konsa, oubyen ou fèmen je w, ou pa bezwen ap dòmi non, ou fèmen je w, epi ou wè w nan yon pozisyon, epi ou wè gon bagay k ap pase. Ou konprann? Se sa yon vizyon. E mwen sonje fen 2019, frè Elize, se te yon gwo konba pou mwen. Ou konprann? Kòmsi mwen konn pa dòmi, mwen fèmen je m konsa, epi m wè se nan falèz m ap plonje nan dlo, m ap plonje nan kouran dlo, kouran dlo yo blan tèlman yo move, m ap plonje, men mwen toujou konnen ke Bondye m ap sèvi a, li di nan pawòl li, e si se pa volonte l, yon grenn cheve nan tèt mwen p ap deplase, e sa ban m asirans pou ke mwen mete lafwa m nan Bondye sa, e yon moun ki di yon tèl pawòl, e si se pa volonte l, yon grenn cheve nan tèt mwen p ap deplase, enben si toutfwa yon grenn cheve nan tèt mwen poko deplase, jiskaprezan se pa volonte Bondye. Nou konprann? Jiskaprezan se pa volonte Bondye. Bondye nan amou enfini l, li tèlman renmen mwen menm ansanm avèk ou, sa m pral di w la ou konnen l deja, li voye inik Fis li, Jezikri, mouri pou nou e sou bra Kalvè pou ke nou kapab gen lavi e lavi k p ap janm fini an. E si nou ta poze e kesyon avèk sèvitè nou frè Fèlan ki avèk nou anba live la, nou ta di, èske ou konnen lanmou Bondye konn fayi? L ap di byen, sèvitè, e daprè eksperyans mwen ansanm avèk Bondye sa w ap pale a, mwen konnen e li pa janm pa kenbe pwomès li. Sa l di avèk bouch li, enben men l akonpli l. E nou kontan aswè a pou ke nou konseye w, pou ke nou ankouraje w, pou ke w afèmi fwa w plis nan Bondye. Olye pou ta fè bak yon segond, pran 10 ane, 20 ane fè avan. Paske si tout fwa se bak ou chwazi fè, nou ka di w pita ka pi tris pou ou. Nou ankouraje w byeneme dan le Seyè, ou menm ki nan wout la, Wout la, li pa fasil. Menm jan otè a chante, wout lavi se kou yon chemen, ladan l gen anpil danje, li trè di e li fè nwa, gen labou, li byen glise. Nou ka konprann yon moun ki nan yon wout ki fè nwa, ki glise, ou konnen tout sa k ka rive w. Ou ka pa ka kontwole kantite so ke w ap pran. Ou konprann? Men, Fikse rega w sou lesyèl. Paske, moun ki fikse rega yo sou lesyèl tout bon, yo pa ka fini mal. Lavi yo pa ka fini mal. E lapide Etyèn pa vle di Etyèn fini mal pou sa, sèvitè. Depi se konsa plan lavi w te trase, tout bagay ki mal ka rive w. Men, ou pa bezwen pè, paske moun w ap mache ansanm avèk li a, li pa konn fayi, li pa konn pèdi batay e li pap lage w nan wout. Nou ap konseye w, an nou fè efò pou ke nou rete lakay Bondye, nou ap retounen e petèt nan fwaz ke nou gen pou ou pou jodi a e ke Bondye beni w. Amèn. Donk, jan ke nou frè nou di an, n ap pran yon ti poz, n ap retounen. Lavi son nich ki son branch, pa al fò frè, pa fè fò pou pa fòfè, fò travay pou parèt blanch. Bondye pa chich, li renmen bay ou ka wè sa etranj. Kris m rich, menm si m pa ko pile mezon blanch. M pran esperans si syèl m pran asirans, m se sèl sèl de la tè avèk se syèl kòm referans. Pou mwen latè son paviyon, le salut pa kouyon, santi m son cheni pral papiyon. Malgre doulè, malgre tray, malgre kay la koute, malgre lè plè, malgre chay sou do m la m ap lite, malgre pèsekisyon m ap toujou opiyan, malgre lè larm, alarm, mon âme m toujou ret souriyan. M gen pou m vole, vole, vole prale, on kote ki pare ki pap gen dlo nan je. Asyèn. M ap manke pa konn se nan asansè. M a va wè apot yo te kòmanse sa sistèm nan. Si tèlman m ap kontan wè Jeremi te nan sitèn nan. M a va wè David pa konn si m ap fè abòde. M ap mande Danyèl èske o debi lyon yo pa t mòde l. M a va wè les chérubins, les vertus, les séraphins, les quatre êtres vivants, les trônes et les 24 vieillards, tous les anges et tous les saints. M a va wè l'alpha, l'oméga, le commencement et la fin. M a va wè de ti tou yo. M a bliye tout vye sousi m yo. M a va viv avè l pou tout tan. Vwala, vwala, e nou retounen, e nou retounen aprè poz ke nou te pran, aprè koupi ke nou te genyen an. E nou tounen se pou nou kapab pataje fraz ke nou genyen pou aswè an. Donk ki se madi, e nou kapab di ki pote pou nou 10 novanm 2020. Donk deja nou kapab di nou rete apeprè 7 semèn pou ane 2020 an li kapab fini. Donk se yon ane, donk anpil nan moun ap di m pa regrèt ane sa. Malgre anpil moun mouri, anpil pwojè, anpil plan yo tonbe a lo, men se konsa Bondye fè gras, anpil moun Bondye fè gras. Si frè Miche ta, ou ta poze frè Miche. Li la, li te pase, li pase la. E nou tou pwofite okazyon sa pou ke nou salye frè Odlè Jean e frè Fènan, frè Dilan. Nou salye nan non Jezi e nou jwenn ansanm avèk frè Miche pou ke nou salye frè Miche, frè Joseph ki te fon pase e anba lèv la, nou salye yo nan non Jezi ki gen tout pouvwa, ki ap planifye. Amen. Donk, e Bondye fè gras, e Bondye pa m nan, Bondye pa frè Miche an, e frè Ricardo Joseph, li toujou fè gras. E nou retounen jan ke nou te di deja. Bondye pa m nan tou sèvitè. Vwala, Bondye nou an. Poukisa m pa ka di sa? Donk li toujou fè gras malgre sikonstans, malgre jan sa ye, malgre dèfwa e pwoblèm yo ta retire e souri sou lèv nou, nan vizaj nou, men Bondye chèche, li fon kout gidon. Donk e kote k pa gen kout gidon pou souri nou kapab retounen. E nou di Bondye mèsi pou sa, a chak jou ki kapab e jou. Nou retounen, nou pral pataje avèk ou fraz ke nou gen pou aswè a, mes bien-aimés, e ki se yon fraz petèt e ki vrèman bèl, men jan ke n konnen sa, ou menm ki toujou la avèk nou chak madi, fraz ke nou pote an se dan le sans pou nou kapab kore ou ankò, kontinye ankouraje w a vèsè ke nou te pote pou ou an. Donk, pa bliye vèsè ke nou te pote pou ou an se nan Women, chapitre 4 vèsè 21 ki di, Et ayant la pleine conviction que ce qu'il promet, il peut aussi l'accomplir. Donk, fraz ke nou pote pou ou pou aswè a, mes bien-aimés, li di konsa, À se cogner la tête contre les murs, il ne vient que des bosses. À se cogner la tête contre les murs, il ne vient que des bosses. Donk, se fason pa nou pou n ankouraje w ankò pou aswè a, mes bien-aimés. Donk, lavi an, li rezève pou nou yon pakèt difikilte. Li rezève pou nou yon pakèt dezespwa. E dèfwa nou fè tout sa k depan de nou. Anyen pa mache. Nou eseye entèl. Nou eseye entèl. Nou al kot entèl paske yo di nou li konn regle tèl bagay. E l te regle l pou Ti Jak. Li te regle l tou pou Ti Pyè. Sa vin fè tout moun nan zòn nan konnen li konn regle yo. Yo voye w lakay li, pa w la pa regle. Donk, yo voye w pratikman, yo di w al kay Ti Jozèf. Si w pa bon ka Ti Jozèf, Donk, m pa ka fè anyen pou ou la. W ale ka Ti Jozèf, anyen pa mache. Ki sa k pase? Ou gon sèl bagay k ap tann ou, ou dezespere. Donk, ase konye la tête contre les murs, il ne vient que des bosses. Donk, kisa ke n kapab ankouraje w, mes bien-aimés? Lè w eseye tout mwayen sa yo, anyen pa mache. Donk, zye w, li pa dwe fikse sou lòt moun ki se Jezikri. Donk, youn nan bagay ki enpòtan nan tout echèk sa yo, dèfwa Bondye kite ke li pa fè aparisyon l, li kite echèk sa yo w ap pran ladan yo, donk se pou kapab fòme konviksyon w. Se pou kapab vin genyen sa ki rele la plèn konviksyon ke Abraram te genyen an, la plèn konviksyon ke Jozèf te genyen an. Se pou kapab vin genyen la plèn konviksyon ke anpil nan sèvitè ke nou pa gen chans site te genyen an. Donk Bondye toujou rezève, vwala, Danyèl e 3 zanmi l yo. Donk, e Bondye toujou chèche ou ankò kite mwayen sa yo pou kapab fòme nou. Donk, nou menm antanke kretyen, lòske n nan pwoblèm sa yo, lòske n nan sikonstans sa yo, nou gen yon sèl bagay pou n di, ke n nan lekòl Bondye. Donk, lòske w nan lekòl Bondye, menm jan e sèvitè Telor di sa nan yon mesaj, ankò yon fwa, donk, li toujou ankouraje nou. Si w nan lekòl lavi an, e nan lekòl sosyete an, ou kapab sote klas. Gen timoun ki konn tèlman fò, yo sote l klas. Gen timoun tou, ki konn tèlman e bezwen ale rapid, li t ap fè twazyèm ane la, l al lòt bò al fè senkyèm ane. Donk, li chanje zòn, li chanje lekòl, l al fè yon lòt. Li bezwen fini rapid. Men nan lekòl Bondye a, nou ankouraje w. Donk, si w nan klas, pa sote klas, Si w sote klas, ou ka tounen dèyè nèt. Vwala, w ap gen pwoblèm pi devan. E w ap chaje pwoblèm pi devan. Donk, nou ankouraje w. Lòske w nan moman dezespwa sa yo, ke lavi a li menm li rezève pou ou an, donk rete la. Rete la e aprann la. Donk, rete la e aprann la. Donk, pi devan, ou pral bezwen tout sa ke w t ap pase yo. Tout mature ke w t ap pase yo. E ou ka rive nan yon moman, menm jan apotre Jan. Apotre Jan rive nan yon moman, e kote ke l ap priye, e Bondye di apotre Jan, donk, gras mwen li sifi. Donk, anpil sèvitè rive nan moman sa a. Anpil sèvitè rive, donk kote ke Bondye di m fè twòp bagay avè w deja. Mwen konnen ke ou prè. Donk nan moman ke w rive an se rete avèk plèn konviksyon w. Donk nan tout sèvitè sa yo ke Bondye te rive, anpil nan yo ankò Bondye te konte sou yo, n ap pran le ka de Jòb, donk Bondye te konte sou li. Amèn. Bondye fè silans wi nan dosye Jòb lan, li kite moun ap pale anpil wi. Donk se paske li te konnen Jòb gen yon plèn konviksyon. Donk à se cogner la tête contre les murs, il ne vient que des bosses. Donk nou ankouraje w. Lòske w ap plede frape tèt ou, w ap plede, ann di ke ou pase isi son pwoblèm. Menm jan sèvitè nou sot di, donk ou nan yon fè nwa e kote ke wout lan glise. Donk se sa sèvitè a sot rakonte la. Vwala ki valè sa w ap pran. E se sa fraz lan vin di w la wi. Donk ou nan wout ki fè nwa. Pa gen yon ti van limyè menm. E l glise. Donk ou pa ka pa kraze tout tèt ou. Men gen yon bagay k ap tann ou. Gen Jezikri k ap tann ou pi devan. E kote ke sèvitè an li chante pou l di, donk souri Jezikri e pral di l la byenvni. Donk m panse ke lòske w fin pase tout mati sa yo, ou rete avèk yon fèm konviksyon, w ap yon kretyen otantik e wout ou l pa lòt ki se syèl. N ap retounen ankò yon fwa avèk ou frè Simon ki pral gen chans kontinye ankouraje w. Ke Bondye beni w. Nou ap salye Bob Milton, zanmi nou ki apèn rejwenn nou la, frè Jean Louis Lindor. Nou salye nou nan non Kreyatè a ki gen tout pouvwa. Alò, e nou la, nou ap kòmanse ansanm avèk yon ilistrasyon e pou ke nou kapab kontinye ankouraje w e jan ke frè nou, frè Elize sot di a, e nou ap vini ansanm avèk yon ilistrasyon, kisa l ye? E te gen yon sèvitè ki te gen yon nouriti, frè Elize, pou ke li nouri, se sèlman nouriti sa ke l te genyen, li leve maten, se li menm, li leve a midi, se li menm, li leve aswè, se li menm, e ki nouriti l te ye, se te patat. E lòske sèvitè a, li santi l gen pwoblèm ansanm avèk manje sèlman patat sa, E maten l manje patat la, a midi l manje patat la, aswè lè l pral dòmi, se patat l al manje ankò, e li te santi, e si m ta pran, si m ta, si m ta e itilize yon pawòl e Milton ki anba live la t ap di, m konnen l abitye di sa, se zanmi m, li t ap di sa son sa son anjelik. E sa l t ap di, li t ap di sa. E e sèvitè a, 3 fwa pa jou li manje patat boukannen. Ou konprann? E sa ki plis pwoblèm nan, Sa ki plis pwoblèm nan, li pa menm gen lòt mwayen pou l ta prepare patat la, se boukannen an sèlman l ka boukannen. E frè Elize, gen yon moman k rive, e sèvitè a, li santi l gen pwoblèm avèk tèt li, paske li gen yon sèl nouriti chak jou. Ki se patat. E, ki se patat, chak jou se sèl patat la l ap manje. E sa ki vin arive sèvitè, E, e, sèvitè a li prepare yon dènye patat, li rive yon moman, li prepare yon dènye patat, epi li di, li pral manje patat sa, lòske l fin manje patat sa, e l ap tiye tèt li. Ou konprann? Li moute yon pye bra avèk patat la nan men l, epi l ap kale patat la pou ke li fin manje l pou l tiye tèt li. E lòske l ap kale patat la sèvitè pa m, chak po patat li lage atè a, epi gon moun ki anba, anba pye bra li ye li pral pann tèt li a, epi li wè gon moun k ap manje po patat la sèvitè. E lòske li gade, li wè gen yon moun k ap manje po patat la, li di non, gen yon moun ki pi mal pase m, m p ap touye tèt mwen pou sa. Amen. Ou konprann? Li di, non, gen yon moun ki pi mal pase m. Mwen menm, mwen gen pwoblèm paske m ap manje patat la 3 fwa pa jou, men gen yon moun ki ap manje po patat la. Mwen menm, m p ap manje po patat la paske m gen patat la pou m manje. M p ap manje po a, men gen yon moun ki pa menm gen, ki pa menm gen patat la k ap manje po a. E Sèvitè a li pa tiye tèt li paske li te santi nan sitiyasyon l ye a e gen yon moun sitiyasyon an pi konplike pou li. E sa n vle di pa la, mes bien-aimés dans le Seigneur, nou vini pou n di w konsa, ti pwoblèm w ap bay tèt ou pou, ti sa w ap bay tèt ou pwoblèm pou li a, gen yon moun ki gen 10 e li sipòte l. Gen yon moun ki gen 5 e li sipòte l. Enben nou ankourajew pou ke nou diw konsa pa bay tèt ou pwoblèm pou ti sa kap trakasew la. Okontrè fè Bondye konfyans. Si ou te lwen Bondye apwoche pi pre Bondye. E lòske ou apwoche pi pre Bondye, Bondye ap moutrew longè ponyèt li. Bondye ap moutrew ki moun ki Bondye a. Bondye ap moutrew ke li pa pote non sa pou granmesi. Ou konprann? Li pa pote non sa pou granmesi, paske nou sot diw sa deja, sa l di avèk bouch li, men l akonpli. Ou konprann? E la pawòl de Dye fè nou konnen, zòrèy Bondye pa twò di pou tande nou, men l pa twò kout pou lonje. Men anpil fwa, anpil fwa, fot nou yo, konpòtman nou yo, jan nou aji yo, Ou konprann? Sa ke nou ap fè, nou ap di, na gentan mande padon yo. Yo mete yon separasyon. Alelouya. Yo mete yon miray antre nou avèk Kreyatè a. Yo mete yon separasyon antre nou avèk Bondye n ap pale w de li a. Enben, lòske ou gen yon miray ki antre ou menm ansanm avèk Bondye, fòk miray sa li ta tonbe pou w jwenn Bondye. Si tout fwa miray sa li pa chavire, enben w ap gen difikilte, w ap gen dimal pou w jwenn ansanm avèk Bondye. E lòske miray sa li chavire, w ap wè tout bagay posib, mes bien-aimés dans le Seigneur. Nou ankouraje w, nou p ap janm pa ankouraje w. Ou menm ki te pi lwen Bondye, Lè ou wè bagay yo difisil, se pa ale pou ale pi lwen. Se bat pou rapwoche pi pre. Bat pou rapwoche pi pre, rapwoche pi pre, rapwoche pi pre. E toutotan w ap apwoche pi pre, ou ka wè l fè plis nwa, men ou pa bezwen pè. Li p ap pran tan pou l jou. Li p ap pran tan pou l fè klète. Paske Bondye se limyè. Ou konprann? Lòske, amèn, alelouya, ou gen kontak avèk dèlko a, ki ap bay limyè a, enben, n ap di w, byeneme dan le Senyè, ou se yon ti priz. Lòske ou gen kontak ansanm avèk dèlko ki ap bay limyè a, ou se yon ti priz. E lòske w ap resevwa limyè sa, w ap wè, tout moun ap wè, gen yon bagay ki pase. Ou konprann? E lòske gen yon bagay ki pase, mes bien-aimés dans le Seigneur, ou pa ka pa gen yon souri nan lèv ou. Paske moun ki fè l la, se yon moun espesyal, li p ap fè nenpòt bagay pou ou. E lòske l fè yon bagay, l ap fè yon bagay espesyal paske li se yon moun espesyal. Ou konprann? Nou ankouraje w. Nou ankouraje w. Pa touye tèt ou nan sa w ye a pou sa w ladann nan, paske gen moun ki pi mal pase w ladann. E se sa k fè, sèvitè frè Elize, mwen toujou renmen itilize pawòl sa. Malè a ou menm, malè a ou menm ki lage chay, ki ap lage chay sou do yon moun ki ap di, se entèl ki fè m fè sa mwen fè a. Ou konnen l pa bon. Lòske ou fè l, mes bien-aimés dans le Seigneur, se pa entèl ki pral jije pou ou. Se pa entèl k ap prezante devan le trône pou ou. Men se ou menm k ap prezante. Ou konprann? Se ou menm, paske chak moun gen pou y al rann sò. Amèn, alelouya. De sa ke yo fè. Ou konprann? Sa ke ou fè a, si tout fwa ou konnen l pa bon, pa kite pèsòn ba w chalè pou fè yon bagay ou konnen k pa bon. Paske si ou te gentan konnen deja li pa bon, enben, ou pa dwe fè l. Si ou pa konnen, Mèt la ap padone w. Men si ou te konnen, E ou menm tou ki pran tout tan w ki dakò pou fè sa k pa bon an ou di w a mande padon. Pa di w ap mande padon epi w ap jwenn padon ou p ap peye pri sa w fè a non. Non, il y a des conséquences. Men fòk ou konnen le salaire du péché c'est la mort. Ou konprann? Bien-aimé dans le Seigneur, an nou fè efò k posib, mwen menm ansanm avèk ou. Mwen menm frè Elize ansanm avèk ou pou nou fè efò ki posib pou ke nou pase, pou ke nou evite sa ke nou nou konnen Bondye pa dakò. Satan le dyab ki Satan le dyab si li pa dakò on bagay moun kap sèvi li yo fèl, enben kisa kap pase lap manje yo, lap bwè san yo. Ou konprann? Lap bwè san yo. Men Bondye li menm, li ba w tan pou w repanti. An nou repanti mes bien-aimés dans le Seigneur. Pa di wa gen tan, demen pa pou ou. Ou pa konn sa k ka pase demen. Èske gen yon moun frè Elize ki te met nan tèt li ane 2020 sa tout moun sa yo k mouri a t ap mouri? T ap mouri. Amen. Pèsonn. M pa kwè gen yon moun ki te, tout moun met nan tèt yo Jezikri pa lwen pou retounen. Tout moun met nan tèt yo, Jezikri pa lwen pou retounen, men pa gon moun ki te met nan tèt li, kòmsi ane 2020 an rantre, tout moun sa yo ap mouri yon sèl kou bo, yo tonbe yo mouri. E ou pa konn ane 2021 an kisa k ap pase. Ou pa konnen si l p ap pi mal. Ou pa konnen si l p ap pi konplike. Ou pa konnen si lòm p ap pi kriyèl. Ou pa konnen si lòm p ap pi mechan. Ou konprann? W ap imajine w. Malgre tout moun sa yo ap tonbe mouri nan yon sèl ane. Enben sa pa anpeche gen peyi moun kontinye ap touye moun. Gen peyi moun kontinye ap lage kò yo nan dezòd lachè. Moun kontinye ap lage kò yo nan omoseksyèl. Moun kontinye ap lage kò yo nan tout sa ki pa bon, sa Bondye pa dakò. Ou konprann? Nou ankouraje w, nou ankouraje w, sa ke ou ladann nan, gen 5, 10 moun ki pi mal pase w. Gen 5, 10 moun ki pi mal pase w. E moun sa yo, si yo ta rakonte w sa ke yo ap pran, ou t ap, ou menm ou t ap pran kouraj. Ou t ap pran kouraj. Men, yo pa chwazi rakonte w sa ke yo ap pran. Nou ankouraje w. Nou ankouraje w. Nan dezè a, wè sa k te rive pèp la, pèp Izrayèl la? Lè yo di yo swaf, pa t gen mwayen pou yo te jwenn dlo. Men piske yo te gen yon moun ki gen yon akò ansanm avèk yo, yo te gen yon moun ki gen yon akò ansanm avèk syèl la, ansanm avèk Mèt la. Amèn, alelouya. Ki respekte kondisyon l. Li te ka rive yon kote, epi li vire, li di, A, m pa ka sipòte ankò, m bay vag. Ou konprann? Oubyen li te ka kreye yon mwayen l tiye tèt li, li bay vag. Non. Sa k pase, li al jwenn ansanm avèk Kreyatè a. E Kreyatè a, ki se yon moun espesyal, sa l di avèk bouch li, men l akonpli l, nou repete sa yon twazyèm fwa ankò. Enben, ki sa k pase? Li fè dlo vini. Dlo vini nan dezè a. Kote w janm jwenn yon moun ki fè sa pou li frape yon wòch epi dlo vini? Non. Li pale ansanm avèk Moyiz, li di Moyiz konsa, ou mèt frape woche a. Woche a ap bay dlo. E ki sa k te pase? Woche a frape, epi dlo vini pou moun yo bwè. E Bondye sa nou ap pale w la, si l fè dlo soti nan wòch, e pa ti sa k kanpe devan w lan, li pa ka fè gras. E talè a frè Elize sot touche yon pwen ki vrèman enpòtan, istwa fanm ki t ap pèdi san, sèvitè frè Elize. Pou lamedsin frè Elize, e medsen an ta konnen ou gen 1 an w ap bay san san rete, san kanpe, l ap di sa s on bagay ineksplikab. Ou konprann? L ap di sa s on bagay ki depase m. L ap di sa s on bagay mwen pa ka konprann. Epi moun nan gen 12 an ke l ap bay san. M ap di w sa ki nan lavi w la, sa k ap trakase w la, an nou parye sa k ap trakase w la, se pou glwa Bondye ka manifeste. Amen, amen. Se pou w ka temwanye avèk temwanyaj ou a. Li ka fè patou mond lan. Dam nan pat janm met nan tèt li soufrans ke l tap soufri a la non l te ka ap pale men istwa sa ap malgre moun sa yo pa egziste ankò men istwa sa byen eme dan le senyè yo toujou gen fòs yo toujou rete pou ke yo ankouraje moun pou fè moun konnen mwen menm avèk ou anpil fwa nou ap pale nou ap preche nou ap pale nou ap di moun fòk ou gen lafwa fòk ou lòske nou rive kote pou nou fè pratik yo teyori yo fasil men pratik yo yo toujou parèt amè pratik yo yo toujou parèt konplike devan nou men nou ankouraje ou byeneme dan le senyè fè Bondye konfyans. Sa ke l te di w la, 100 tan 1000 an, l ap fè l. Ke Bondye beni w. Amen. Alò, si w apèn rejwenn nou, n ap raple w ke w ap swiv emisyon Esansyèl, donk ki pase sou Facebook Live paj Radyo Lakay Entènasyonal, donk chak madi nan lè 7 è e ki fini nan lè 9 è pou nou menm a Tijuana, Baja California. Donk, yon ti rapèl, e Paske nou pral pase rapid vit nan dezyèm tranch emisyon an pou aswè a. Donk, ou menm ki apèn rejwenn nou, vèsè ke m te pote pou ou pou sware a, li se te Women, chapitre 4, vèsè 21, ki di, Et ayant la pleine conviction que ce qu'il promet, il peut aussi l'accomplir. Donk, se pawòl apôtre Paul a pèp Wom nan. Donk, ki pou nou aswè a, ke m te vle ankouraje w e atravè pasaj sa a, Donk kote ke nou jwenn nan vèsè pi wo yo. Donk sa se istwa yon grand òm, le père de la foi, savwa Abraram, donk ke mwen menm avè w anpil nan nou, nou konnen yon pakèt bagay de grand òm sa. Donk jiska dat ki ap fè pale de li. Donk nou te gen yon fraz nou te ankouraje w ankò yn fwa, nou te pote pou ou pou aswè a ki di, À se cogner la tête contre les murs, il ne vient que des bosses. Donk se te fason pou n ankouraje w, ou ankò pou n di w, lòske dezespwa li la, lòske dezespwa li byen prezan nan lavi w. Donk se pa mwayen, se pa moman ann di ke pou kapab ap sanksyone tèt ou. Se pa moman pou w ap dezespere o pli. Donk se pa moman ann di ke pou w ap fè sa ke w pa ta dwe fè. Donk paske lòske dezespwa la, lòske l la o maksimòm, menm jan pawòl nou di, lòske l fè nwa e l pi fè nwa, donk se jou ke l pral jou. Nou ankouraje w kèlkeswa jan sa ta ye, kèlkeswa jan ke w ta ye nan moman aktyèl, kèlkeswa jan ke w ta gen pou w ye, donk nou ankouraje w, kenbe la. Pa lage Bondye nap sèvi an donk se Bondye ki te delivre e se Bondye ki ap delivre se Bondye ki gen poul delivre ke Bondye kapab beniw nap retounen aprè pa bliye retounen retounen se kote ke nou pral lapriyè Bondye ki gen tout pouvwa ke Bondye beniw. E se te esansyèl de frè Gabe e ki t ap ede nou a konnen ke nou ka pa janm al Itali, nou ka pa woule yon Lamborghini sou tè sa, men sa ki pi enpòtan se ke nou konnen ke nou gen pou n al nan syèl. M pa konn pou ou menm, donk kanta pou mwen menm frè Simon, e chak moun ki la, donk chak fan enkondisyonèl esansyèl, sè Chamiz, sè Elsie Alcide, komè pa nou, E m oblije di komè pa nou, donk pase nou anpil, donk sè Jasmine e chak moun ki toujou la avèk nou, frè James Sena, donk anpil nan nou, nou konnen ke n ap goumen, se pou n kapab ale nan syèl. Donk nou rive nan dezyèm tranch lan, nan dezyèm pati emisyon sa, se kote ke nou lapriyè Bondye ki gen tout pouvwa, se kote ke nou pase moman nan lapriyè, se moman ke pou n glorifye non Bondye. Donk mwen m renmen di sa, donk lapriyè an se pa di Bondye men pwoblèm yo, men chay yo, men lapriyè an tou, donk se di Bondye mèsi, se di Bondye, donk se di Bondye ou gran, se di Bondye, donk si ke ou kapab kreye solèy lan mwen an, e lalin nan, bèl etwal ke mwen anlè yo, donk pwoblèm pa m nan menm lè l ap ravaje m vre, men gon moman w ap efase nan lavi m, donk se fè Bondye konnen ke li son Bondye tout bon nan lavi w. Donk nou plenyen anpil le pli souvan. Donk anpil nan kretyen, n kapab di majorite kretyen, donk priyè yo se toujou e pwoblèm yo. Ankò anpil nan yo, donk yo priye se lòske difikilte an li o maks, difikilte a li nan yon nivo dekontwolab. Non. Donk si w gen pwoblèm, ou dwe priye, paske si w gen pwoblèm ou pa priye, donk sa son lòt pwoblèm ankò. Paske lòske w gen pwoblèm nan se sèl lapriyè ki ka delivre w. Men lòske ou pa gen oken pwoblèm, an di ke w ap toujou gen ti pwoblèm wi, donk m ap pale de pwoblèm ki kapab twouble w reyèlman yo. Men lòske ou pa gen jan de pwoblèm sa yo, kontinye priye, donk Bondye konte sou ou. E paske nan moman sa yo nou kapab di se depo ke w ap fè. Donk lòske pwoblèm nan vini, donk ann imajine m te gen depo sifizan, m annitan ale labank lan epi m peye rapid. Ou konprann? Donk lòske pwoblèm yo pa la, pwofite okazyon an pou n kapab lapriyè. Donk nou envite w menm ki la avèk nou pou w kapab lapriyè avèk byeneme nou frè Simon e di yon bagay nan kè w. Donk m pa bezwen tande sa ke w pral di an. Moun ki nan kay lan pa bezwen tande. Ou mèt ap fè manje a, kèlkeswa sa ke w ap fè, ou kouche, ou santi dòmi anvi pran w. Men di kèlke choz, di yon bagay aswè a, e n panse Bondye, li p ap manke pa beni w. Ke Bondye beni w. Nou pral lapriyè, bien-aimé dans le Seigneur. Nou gen 3 rekèt priyè ki vrèman oprime nou aswè a. Nou pral fè yon premye rekèt priyè, nou pral di Bondye mèsi e pou gras li, paske jouk nou menm tou nou ankò vivan, jouk nou menm tou li pwoteje nou. E dezyèm rekèt priyè nou pral fè, nou pral mande Bondye padon pou erè nou yo, pou aksyon nou yo, pou fot nou yo. E twazyèm rekèt priyè nou fè, nou pral fè, nou pral pote plent devan Bondye paske li gen, li gen yon sekretè ki la pou ekri e sa nou pral pote yo, e konsa li menm pou ke li kapab egzekite yo pou nou a la glwa de Dye. Nou pral prezante pou ke nou remèsye Bondye, mes bien-aimés dans le Seigneur, paske Bondye li toujou renmen lòske yon moun rekonesan. Amen. Li toujou renmen lè yon moun rekonesan. Ou sipoze rekonesan e lòske ou rekonesan, Bondye li ap toujou fikse rega l sou ou paske kèlkeswa moun ki fè yon bagay pou ou, ou pwouve moun nan sa ke l fè a li gen valè, enben moun sa li ap toujou gen anvi pou ke l pase vizite w, li ap toujou gen anvi pou ke li fè kèlke choz pou ou. Nou pral lapriyè mes bien-aimés, n ap pwoche devan Bondye pou ke nou di l mèsi. Ann ale ansanm. Poussez vers l'Éternel des cris de joie, vous tous habitants de la terre. Papa nou ki nan syèl la, nan minit sa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, nou prezante devan w, nou prezante devan w, Wa dè wa, Chèf siprèm. Nou vini kote w, le Seigneur des Seigneurs. Nou prezante devan lotèl la pou ke nou kapab remèsye w, Seyè Dye Toupisan, e paske ou dakò, chè Seyè Dye, pou ke ou kapab fè nou gras. Amèn alelouya Senyè nou vini pou ke nou vin egzalte non w paske Seyè ou toujou kanpe pou nou ou toujou pran defans nou chè Seyè Dye toupisan nou di w mèsi Etènèl Dye dèzame paske amèn alelouya. lè wout la parèt fè nwa devan nou, lè moman yo parèt pi konplike pou nou, Seyè Dye Toupisan, se lè sa ou menm ou fè entèvansyon w, se lè sa ou menm ou, amèn, alelouya, ou fè aparisyon w pou ke ou kapab ede nou, pou ke ou kapab soulaje nou, pou ke ou kapab pran swen nou, chè Seyè Dye. Nou di w mèsi, Bondye fidèl, paske, amèn, alelouya, gen anpil nan nou, chè Seyè Dye Toupisan, gen dèfwa, chè Seyè Dye Toupisan, se aparisyon ou te fè a menm ki fè nou ankò vivan toujou. Gen nan nou, Seyè Dye Toupisan, se reponn ou te reponn pou nou an menm, chè Seyè Dye Toupisan, lòske ou te aple nou, Bondye fidèl, yon kote, chè Seyè Dye Toupisan, Amèn alelouya enben ou te dakò parèt ou reponn pou nou chè Seyè Dye ki fè nou ankò vivan toujou Pè fidèl nou diw mèsi chè Seyè Dye toupisan si ane chè Seyè Dye toupisan boulvès sa ane chè Seyè Dye toupisan konplike sa Etènèl Dye dèzame e ke ou fè nou pase chè Seyè Dye toupisan tout mwa sa yo a tout semèn sa yo a tout tout jou sa yo a chè Seyè Dye toupisan Tout è, tout minit sa yo, chè Seyè Dye Toupisan, ou fè nou pase yo, Bondye fidèl, e se paske, amèn, alelouya, e nou pa ka mouri san ke sa ou te di nou an, ou pa fè l, Pè fidèl, nou di w mèsi pou sa, aswè a. Nou glorifye non ou, chè Seyè Dye Toupisan, paske ou te prezan, amèn, pou lè 3 jèn ebre, amèn, alelouya, e dan la founèz adant, se sa k fè, chè Seyè Dye Toupisan, aswè a nou k ap pale de mesye sa yo. Nou di w mèsi Bondye fidèl paske ou te prezan amèn pou Daniel dans la fosse aux lions. Nou di w mèsi chè Seyè Dye dèske ou te prezan amèn alelouya nan tout peripesi ke Joseph te rankontre sou wout li amèn alelouya e si ou pa te prezan pou li nou pa tap jwenn istwa sa yo pou ke nou tap pale de yo ankò aswè a Pè fidèl. Nou vini kote ou, Pè damou, pou ke nou remèsye ou, chè Seyè Dye Toupisan, paske depi ane a kòmanse, chè Seyè Dye Toupisan, nou chak, amèn, alelouya, sila yo ki la ansanm avèk nou, Bondye, sila yo ki pral vini, chè Seyè Dye Toupisan, amèn, depi ane a kòmanse, chè Seyè Dye Toupisan, nou toujou ale nan aktivite nou pou ke nou kapab defann yon pen kotidyen, Pè fidèl, malgre volim maladi sa, malgre fòs maladi sa, gen moun ki pa jamè pèdi yon jou de travay, chè Seyè Dye, E yo toujou ale, yo toujou ap fwote ansanm avèk moun, yo toujou ap moute machin, yo toujou, chè Seyè Dye, se nan travay la, chè Seyè Dye, enben ou pwoteje yo, se yon gras ke ou fè, Pè Fidèl, nan lè sa nou te di w mèsi, Pè Fidèl. Mèsi, Etènèl Dye Toupisan, kote lamedsin limite, chè Seyè Dye, men ou menm ou ilimite, paske, chè Seyè Dye Toupisan, ou pa janm pa la, chè Seyè Dye Toupisan, pou ke ou veye sou lavi nou, Bondye Fidèl. Mèsi, Bondye reyèl, mèsi, Bondye kapab, paske, amèn, alelouya, Pen nou bezwen chak jou a ou toujou fè yon jan pou ke ou kapab ban nou l Pè Fidèl amèn alelouya e amèn pwoteksyon nou bezwen chak jou a chè Seyè Dye toupisan ou toujou fè yon jan pou ke nou kapab jwenn li benediksyon nou bezwen chak jou a Bondye ou toujou fè yon jan pou ke ou kapab jwenn li pòt ki fèmen yo ou toujou fè yon jan pou kapab ouvri yo chè Seyè Dye toupisan E sa fè nou santi ou gen yon mato lakay ou, chè Seyè Dye Toupisan. E non sèlman ou gen yon mato, ou gen yon bouldozè lakay ou, chè Seyè Dye. Gen pòt ki pa ka ouvri, men ou pase bouldozè a sou li, chè Seyè Dye Toupisan, ou kraze l pou ke nou kapab pase. Nou di ou mèsi pou sa, chè Seyè Dye Toupisan. Mèsi, Etènèl Dye dèzame, pou chak sèvitè, chak sèvant, Bondye fidèl. Sila yo ki la ansanm avèk nou, sila yo ki te pase anba live la, Bondye Toupisan, ki te gen yon pwojè, chè Seyè Dye Toupisan. E pandan ane a, chè Seyè Dye Toupisan, ki te, e pandan ane a t ap kòmanse, chè Seyè Dye Toupisan, yo te doute, amèn, petèt de pwojè yo a, paske jan ane a te kòmanse a, se te yon ane de boulvès, se te yon ane de konba, se te yon ane ki te vrèman konplike, Pè Fidèl, men malgre tou, Etènèl Dye dèzame, ou te fè gras, amèn, alelouya. Malgre tou, Etènèl Dye fidèl, ou te, amèn, alelouya, fè entèvansyon, Bondye fidèl, pou sèvitè ou yo, pou sèvant ou yo, e ke yo te jwenn temwanyaj, chè Seyè, De sa jiska prezan, chè Seyè Toupisan, e ou ap aji nan dosye yo a, e ane a pa ka fini pou ke yo pa ka, pou ke yo pa temwanye grandè w, Pè Fidèl. Nou di w mèsi, Pè Fidèl, mèsi, Pè damou, paske ou dakò kenbe nou, ou dakò veye sou nou toujou. Mèsi, chè Seyè Dye Toupisan, paske pen nou bezwen chak jou a, chè Seyè Toupisan, menm yon jou, amèn, alelouya, pandan ane a, chè Senyè, poko pase pou ke nou pa jwenn pen an. Nou di w mèsi pou sa, Pè Fidèl. Gen moun depi ane a kòmanse a, chè Seyè Toupisan, yo twouve yo sou kabann lopital. Gen moun depi ane a kòmanse a, Etènèl Dye, yo twouve yo nan prizon. Gen moun depi ane a kòmanse a, chè Seyè Dye, yo twouve yo nan yon eta lamantab, Seyè Toupisan, tèlman, chè Seyè, se konsa plan lavi yo te trase, chè Seyè Toupisan, pou ke ane sa a, pou yo te pase yon move ane. Men nou menm, chè Seyè Dye Toupisan, nou ka kriye Ebenezè, jiskisi ou se koure nou. Nou ka kriye Ebenezè jiskisi ou sekoure paran nou yo. Nou ka kriye Ebenezè jiskisi ou pran swen paran nou yo, chè Seyè Dye Toupisan. Gen nan yo malgre, chè Seyè, sante yo pa pote two byen men ou fè gras, amèn, alelouya. Ou fè gras yo ankò vivan toujou wi, ou fè gras yo la toujou chè Seyè Dye. Se ou menm sèl ki te ka Bondye, e si ou pa te dakò, chè Seyè Dye Toupisan, nou pa tap ka la. Nou pa tap ka la, Bondye fidèl. Kiyès ki tap ka fè nou la, chè Seyè Dye Toupisan? Kiyès ki gen kapasite sa, Bondye, pou ta fè nou la, si ou pa te dakò, si ou pa te vle, Pè fidèl? Men piske ou te vle, piske ou te dakò, amèn, alelouya, ou fè nou la, chè Seyè Dye Toupisan. Gen nan nou, Bondye fidèl, ki gen ennan, ki gen ennan edmi, chè Seyè Dye, ki gen dezan, ki gen twazan, ki gen dizan depi nou t ap lapriyè pou yon bagay, nou t ap mande yon bagay, enben pandan ane boulvès sa a, chè Seyè, se lè sa a, amèn, alelouya, ou fè l pou nou, se lè sa a ou kòmanse avèk nou, se lè sa a, amèn, alelouya, ou kòmanse ouvri pòt pou nou, Pè fidèl, nou te di w mèsi, Pè damou. Mèsi paske ou dakò, amèn, alelouya, pou ke ou avèk nou nan bak nou, chè Seyè, se sak fè nou toujou kriye ak Kris nan bak nou, nou pa pè tanpèt la. Nou beni non w, nou egzalte non w, nou glorifye non w, nou salmodye non w, chè Seyè, e nou santi nou bouch nou twò piti, menm jan otè a chante, menm si nou ta pran 10.000 ane pou nou chante lwanj pou ou, nou reyalize ke sa pa tap jamè sifi pou ke nou di w, pou ke nou di tout sa ou ye pou nou, Pè fidèl, nou di w mèsi. Nou beni non w, nou glorifye non w, nou salmodye non w, o non di san vèse de Jezi Kri de Nazarèt, o non de Jezi, o non de Jezi. Amèn. Sa se rekonesans, byeneme. Pa bliye nou te diw nou ap fè, nou gen 3 rekèt priyè e nou pa konnen si nap jwenn chans poun fè, poun fè plis. Nou gentan fè youn, rete 2. E rekèt priyè nou pral fè la, jan nou te diw, nou pral fè yon priyè de konfesyon, nou pral mande Bondye padon, nou pral konfese peche nou yo e devan Bondye. Si tout fwa nan kèw e ou santiw gen pouse pou ke ou repete sa ke ou te fè ou konnen ki pa fè Bondye plèzi a, enben konfese l nan minit sa, e kèlkeswa lè, kèlkeswa moman, kèlkeswa minit ou dakò konfese, e Mèt la li tou prè pou ke li kapab fè nou gras, li tou prè pou ke li kapab padone peche n yo, paske li di nan pawòl li, si pèp ki pote non l lan dakò pou desann devan l, si pèp ki pote non l lan dakò pou imilye devan li, Enben, l ap padone peche yo e l ap geri peyi yo. Nan minit sa, mes bien-aimés dans le Seigneur, an nou desann nou, an nou koube nou devan Kreyatè a, devan Chèf Siprèm nan pou ke nou al mande l padon paske li prè pou l padone nou, mes bien-aimés dans le Seigneur. Amèn, alelouya. Nou pral lapriyè, mes bien-aimés. Pran pozisyon. Pran pozisyon pa vle di se ajenou, se kanpe, se chita, se kouche. Men pran pozisyon vle di kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa sa w ap fè, kite konsyans ou. Amèn, alelouya. Kite konsyans ou travay. E konsa, e pou ke ou kapab mande Bondye padon, mes bien-aimés dans le Seigneur. Amèn. Dieu de grâce, Dieu de miséricorde, Dieu de compassion, Papa nou ki nan syèl la. Amèn, alelouya. Aswè a, Seyè Dieu Tout-Puissant, ou menm ki te fè fanm samaritèn nan gras, lòske, amèn, alelouya, li t ap viv yon movèz vi, li t ap viv yon vi ki pa agreyab devan w, Li t ap viv yon vi, Seyè Dye Toupisan, ki pa t fè w plezi. Amèn, alelouya. E lòske, chè Seyè Dye Toupisan, kominote kote l t ap viv la te kanpe, chè Seyè Dye Toupisan, pou ke yo te rejte l paske fason l t ap viv la pa te bon, Pè Fidèl. Enben, chè Seyè Dye, lòske l te jwenn ansanm avèk ou, lòske li te vin chèche refij lakay ou, lòske li te dakò, chè Seyè Dye Toupisan, pou ke li te fè yon vòl de fas, pou ke li te retounen, chè Seyè Dye Toupisan, amèn, alelouya, pou ke li te kite movèz vwa yo, chè Seyè Dye, pou ke li te vin jwenn ou, enben, ou te dakò, Etènèl Dye dèzame, pou ke ou te fè li gras, pou ke ou te padone l de peche li yo, pou ke ou te padone l de fot li yo, Pè damou. Enben nan minit sa, Etènèl notre Dieu Tout-Puissant, nou prezante devan w, Pè damou, pou ke nou kapab mande w, chè Seyè Dieu Tout-Puissant, pou ke ou kapab fè nou gras, Pè damou. Gen nan nou, chè Seyè Dieu Tout-Puissant, sa nou fè w la, Bondye fidèl, depi 3 zan, Bondye fidèl, li met yon separasyon antre nou menm ansanm avè w. Se vre nou al legliz, men nou konnen gen yon enka antre nou menm ansanm avè w. Se vre nou ap chante, chè Seyè Dieu, amèn, alelouya. Nou konnen, chè Seyè Dieu Tout-Puissant, gen yon separasyon antre nou menm ansanm avè w. Se vre, chè Seyè Dieu Tout-Puissant, nou ap pale de ou, nou ap pale nan non ou, men nou konnen, chè Seyè Dieu, gen yon enka, gen yon separasyon antre nou menm ansanm avè w, paske, chè Seyè Dieu Tout-Puissant, amèn, alelouya, relasyon ke nou te gen ansanm avè w lontan, se pa menm jan, chè Seyè Dieu Tout-Puissant, kontak nou te gen ansanm avè w lontan, se pa menm jan, amèn, alelouya, dyalòg nou te gen ansanm avè w menm jan lontan, se pa menm jan, paske Seyè Dieu Tout-Puissant, gen yon bagay ki pase ke ou pa dakò, gen yon fason ke nou aji ki pa fè w plezi, e chè Seyè Dieu Tout-Puissant, anpil fwa, chè Seyè Dieu, nan aksyon nou, nan konpòteman nou yo, chè Seyè, nou ofanse twòn nan, nan aksyon nou, nan konpòteman nou, chè Seyè Dieu Tout-Puissant, anpil fwa, amèn, alelouya. Amèn. Nou fè sa ki pa fè w plezi, chè Seyè Dieu Tout-Puissant. Je nou ale kote, amèn, li pa t dwe ale. Bouch nou pale pawòl li pa t dwe pale, chè Seyè Dieu Tout-Puissant. Nan minit sa a, nou prezante devan w, Pè damou, paske nou konnen ou se yon Dye, amèn, alelouya, ki konn fè gras. Ou se yon moun ki, ou se yon Dye, amèn, alelouya, lòske yon moun pran konsyans de ta peche l, chè Seyè Dieu Tout-Puissant, e depi moun nan konsyan tout bon, ou pa al analize sa ke l te fè ki mal yo, chè Seyè Dieu Tout-Puissant. Le moman ou moun nan li pran konsyans, chè Seyè Dieu Tout-Puissant, e ou tou prè, ou tou padone l, chè Seyè Dieu Tout-Puissant. Nan minit sa a, chè Seyè, nou vini avèk chak moun, men, e Papa nou ki nan syèl la, nou vini avèk chak moun ki la avèk nou, Bondye fidèl, pou ke nou mande w tanpri, Pè damou, pou ke ou kapab fè yo gras, menm jan nou menm, chè Seyè Dieu Tout-Puissant, n ap mande w gras pou fot nou yo, n ap mande w gras. Chè Seyè Dye, n ap mande w gras, Etènèl Dye dèzame, pou fanmi nou yo, pou paran nou yo, chè Seyè, pou madanm nou, pou pitit nou, Bondye, pou zanmi nou yo, chè Seyè Dye Toupisan, nou mande w gras, Seyè Dye Toupisan. Amèn, alelouya. E nan minit sa a, nou prezante devan w, Pè fidèl, nou konnen w se yon Dye de gras. Amèn, alelouya. Nou ap mande w tanpri, chè Seyè Dye Toupisan, aswè a, nou repanti, chè Seyè Dye. De sa ke nou fè yo ki mal. Nou repanti, Bondye fidèl, de fason nou pale de frè a. Nou repanti, chè Seyè Dye Toupisan, de fason nou kondane yon frè, de fason nou kondane yon sè, de fason nou jije yon frè, de fason nou jije yon sè, Bondye fidèl. Nou repanti aswè a e nou vin mande w tanpri, Pè fidèl, fè nou gras, Pè damou. Fè nou gras, Etènèl Dye dèzame, paske, chè Seyè Dye Toupisan, e amèn, alelouya, nan feblès nou yo, Bondye fidèl, nan konpòtman nou yo, chè Seyè Dye Toupisan, nan mankman nou yo, Bondye fidèl, anpil fwa nou ofanse wayòm nan, nou ofanse twòn nan, Bondye fidèl. Nan lè sa nou vin kote w, Pè damou, nou ap mande w tanpri, chè Seyè Dye, kenbe men pa nou nan wout la, Pè fidèl, se nou menm ki kenbe w, chè Seyè Dye Toupisan. Peche ap toujou rale nou, ap toujou rale ke rad nou, Bondye fidèl, men se ou menm ki kenbe nou, chè Seyè Dye Toupisan, ou va kenbe nou pou jiskaske Kris retounen, amèn, alelouya. N ap mande w tanpri, chè Seyè Dye Toupisan, nan minit sa, Etènèl Dye, ou va rantre nan lavi nou, chè Seyè Dye Toupisan, antre, chè Seyè Dye Toupisan, n ap mande w nan lè sa, Pè fidèl, ou va kraze nou, amèn, alelouya. Men lòske w fin kraze nou, chè Seyè Dye, n ap mande w va refè nou, ou va refè nou, chè Seyè, piske se ou menm ki kraze nou, ki refè nou, chè Seyè, nou p ap refèt ansanm avèk defo a ankò, nou p ap refèt ansanm avèk, Seyè Dye Toupisan, vye konpòtman ankò, nou p ap refèt, Pè fidèl, avèk ògèy la ankò, nou p ap refèt avèk rankin nan ankò, nou p ap refèt, Seyè Dye Toupisan, avèk lahèn nan ankò, nou p ap refèt, chè Seyè Dye Toupisan, amèn, alelouya, avèk ipokrizi a ankò, chè Seyè Dye Toupisan. Nan lè sa nou vin kote w, Pè damou, amèn, alelouya. Anpil fwa peche met yon separasyon antre nou menm ansanm avè w, peche separe nou ansanm avè w, Pè damou. Nan lè sa nou vin kote w, Pè de glwa, n ap mande w tanpri Jewova Jire, tanpri Jewova Rafa, tanpri Jewova Sabaot, tanpri Jewova Sikenu, ou menm ki ban nou gras ou kont pou nou, kont pou nou. Bondye, ou ban nou tout sa nou bezwen selon richès ou yo ak lafwa. Nan lè sa nou vin kote w, Pè damou. Amèn, alelouya. N ap mande w tanpri, chè Seyè Dye, pou kapab krisifye nan nou lachè ak move dezi, krisifye vye panse yo, chè Seyè Dye, krisifye ògèy, krisifye rankin, chè Seyè Dye Toupisan, tout sa ki anpeche nou, chè Seyè, pou ke nou kapab jwenn gras ou, tout sa ki anpeche nou pou ke nou kapab wè wayòm ou, tout sa ki anpeche nou pou ke nou kapab wè fas ou, chè Seyè Dye. Nan lè sa a nou vin kote w, Etènèl Dye damou, n ap mande w tanpri, Jewova Jire, va antre, chè Seyè Dye Toupisan, nan dosye nou yo, pou kapab fè gras, chè Seyè Dye Toupisan. Paske nan nou, anpil nan nou, chè Seyè Dye Toupisan, se gras ou sèlman ki ka mete nou deyò nan sa nou ye a. Se gras ou sèlman, Bondye fidèl, ki ka pete pòt la, amèn, alelouya, pou pase ansanm avèk nou, Bondye, paske kantite kadna ki nan pòt sa, chè Seyè Dye Toupisan, gen nan nou, yo non sèlman anchene nou, e yo jete kadna sa nan lanmè, yo jete kadna sa, amèn, alelouya, nan kouran dlo, sa vle di kadna sa kote l ye a, chè Seyè Dye Toupisan, se ou menm sèl ki ka lonje men w pou pran, amèn, alelouya, pou pran kle, pou louvri kadna sa e pou libere nou, Pè fidèl, nan lè sa nou vin kote w, Pè damou, amèn, alelouya. M ap mande w tanpri, chè Senyè Dye Toupisan, va afèmi fwa nou, chè Senyè, ka otè a chante lame travay dèy, dèy, tristès isiba, alelouya, men tout è byen, chè Senyè Dye Toupisan. N ap mande w tanpri, chè Senyè Dye Toupisan, piske se ansanm avèk ou n ap mache, piske se nan ou nou kwè, Pè damou, piske se nan ou nou konfye, amèn, alelouya, enben, kri kè nou, amèn, alelouya, aswè a. Se nan ou nou kwè, se nan ou nou konfye, chè Seyè de tan. Kri kè nou, se ba ou nou vin pote l aswè a, Pè damou. N ap tann pou ke ou kapab aji pou nou. N ap tann pou ke ou kapab fè nou gras, chè Seyè de Toupisan. N ap tann pou ke ou kapab lave nou, e lòske ou fin lave nou, chè Seyè, n ap mande w kenbe men nou pou ke nou pa retounen nan fatra sa ankò. Kenbe men nou pou nou pa retounen al benyen nan pousyè sa ankò. Kenbe men nou, Pè fidèl, pou ke nou pa retounen, chè Seyè de Toupisan, al benyen, amèn, alelouya, nan tè sa ankò, Pè damou. N ap mande w tanpri, amèn, alelouya, kenbe, amèn, alelouya, kenbe nou, chè Seyè de Toupisan, kenbe nou lakay ou, ede nou, chè Seyè de Toupisan, pou ke nou kapab rete la, chè Seyè de Toupisan, paske se la ki gen lavi. Nou mande w gras, chè Seyè de, pou sèvitè w la, chè Seyè de Toupisan, frè Elize e sa fanmi. Nou mande w gras pou madanm mwen aswè a, Bondye damou. Nou mande w gras pou chak moun ki la ansanm avèk nou, sè Elsie Alcide, Bondye fidèl. Nou mande w gras pou yo aswè a, Bondye, pitit li, chè Seyè, moun ki ap viv nan menm kay avèk yo, Pè damou. Nou mande w gras pou yo aswè a, Etènèl Dye vivan. Nou vin kote w, Pè fidèl. Nou mande w gras, Etènèl Dye dèzame, pou paran nou yo ki an Ayiti. Nou mande w gras, chè Seyè Dye, pou fanmi nou yo, chè Seyè Dye, ki nan yon lòt peyi, Pè damou. Nou mande w gras pou yo aswè a, chè Seyè Dye. Chak sèvitè pa bò isi, Bondye fidèl, frè Franswa, Bondye, frè Amòs, Bondye, ou konnen dosye yo. Nou mande w anpil gras pou yo, chè Seyè Dye Toupisan. Nou mande w gras pou sèvitè yo, Bondye. Nou mande w gras pou madanm yo, Bondye fidèl. Nou mande w gras pou frè Evens, Bondye, gras, chè Seyè Dye, pou chak moun ki te la, chè Seyè Dye Toupisan, ansanm avèk nou e ki nan yon lòt eta, chè Seyè Dye Toupisan. Nou mande w gras, chè Seyè Dye Toupisan. N ap mande w tanpri, gen pitye pou nou aswè a, Bondye fidèl. Gen pitye pou nou, Bondye reyèl, pa kite nou sèl, pa lage nou nan men ènmi an, chè Seyè Dye Toupisan. Paske y ap wode toutotou de nou, se yon espas y ap chèche, chè Seyè Dye Toupisan, pou ke yo ka rantre, pou yo fini ansanm avèk lavi nou, Pè damou. N ap mande w gen pitye pou nou, chè Senyè, gen pitye pou nou chak, chè Seyè Dye Toupisan, e ki dakò, Etènèl Dye Toupisan, e rete, chè Seyè Dye Toupisan, rete lakay ou, Bondye damou. N ap mande w fè nou gras, chè Seyè Dye, pa kite nou tonbe nan men mechan yo, pa kite nou tonbe nan men advèsè a, Bondye fidèl, paske si nou tonbe nan men yo, y ap fini ansanm avèk nou. Gen pitye pou nou, fè nou gras aswè a, chè Seyè, afin ke nou va ba w glwa, nou va temwanye grandè w, nou va egzalte non w, nou va glorifye non w, o non de Jezi Kri de Nazarèt nou priye w, lui qui vit, qui règne au siècle des siècles. Amen et amen. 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 Konbyen moun ki reyalize ke Bondye bon pou yo aswè a? Èske ou reyalize Bondye fidèl la bon pou ou aswè a, mes bien-aimés dans le Seigneur? Èske ou konsyan, menm jan ansanm avèk sèvitè a? Amen, alelouya. Èske ou konsyan ke Mèt la li bon pou ou? Èske ou rekonèt ke Jezikri li bon pou ou, byeneme? Nou ap kontinye lapriyè, mes bien-aimés. Nou pral prezante devan le Senyè ankò yn fwa mes bien-aimés e pa bliye pou ke nou al fè twazyèm rekèt priyè nou pou aswè a nou pral fè twazyèm rekèt priyè nou bien-aimés dans le Seigneur pou ke nou al mande mèt lavi a pou ke nou al mande Bondye fidèl la Bondye reyèl la Bondye kapab la nou pral prezante devanl ankò mes bien-aimés dans le Seigneur. Pou ke nou al mande l. M pa konnen e nou gen kèlke jou depi nou ap pale e pawòl sa nan Radyo Lakay Entènasyonal. M pa konnen konbyen ou menm ki konnen nan lakou kote ou soti a konbyen jou dans lan gen depi l ap fèt. Lòske nou pale de dans e ou konnen se Sa lakay nou yo rele vodou a. E nou chak ki la nou konnen lòske moman sa yo a yo rive e konbyen jou fanmi gen moun nan fanmi an nan fanmi w genyen e ap bay dyab manje ap fè sakrifis e nan dèyè pye bra. Enben, nou menm ki se kretyen, nou menm ki se sèvant e sèvitè Bondye, e dèfwa, depi moman sa yo rive, nou konn wè kòman nou tèlman ap fè move rèv pandan n ap dòmi, nou wè moun ap kouri dèyè nou avèk manchèt, nou konn wè bèt ap kouri dèyè nou, nou konn wè nou vle tonbe nan twou, nou konn wè nou nan konba, mè byeneme dan le Seyè, enben, mwen menm avèk ou gen dè rekèt priyè nou sipoze fè ki se dè rekèt priyè espesyal, e lòske nou fè rekèt priyè sa yo, mè byeneme dan le Senyè, Mèt la li kapab fè gras, Mèt la li kapab e akonpanye nou. Pa bliye li di nan pawòl li, sa ke nou mande, amèn alelouya nan non Jezi, enben Papa li ap agreye l. Enben nan minit sa nou pral prezante devan Bondye e kòm se li nou genyen kòm yon pwotektè e li se yon pwotektè fidèl, amèn alelouya, nou pral prezante devan l pou ke nou mande l pou ke li kapab kontinye fè nou gras, pou li kapab kontinye akonpanye nou, kontinye pwoteje nou, e nou pral kote l pou ke nou kontinye pale ansanm avè l, e menm jan wotè a, otè a di, si se men pa nou ki kenbe men pa l, wi, nou va lage, men si se men pa l ki kenbe men pa nou, enben, li va kenbe men nou jiskaske Kris retounen. Nou pral lapriyè, nou pral mande Bondye yon kouvèti espesyal, Nou pral mande yon pwoteksyon espesyal pandan moman fen dane sa ap avanse mes bien-aimés dans le Seigneur. Amen alelouya. Dieu est pour nous un refuge, un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Amen alelouya. Eternel Dieu vivant, Papa nou ki nan syèl la, ankò nan minit sa nou apwoche devan twòn nan, nou apwoche, amen alelouya, devan Majeste beni w Pè fidèl, pou ke nou vini chè Senyè Dye, pou nou vin mande w Pè damou, pou ke chè Senyè Dye ou kontinye batay pou nou, paske nou konnen pouvwa w la se yon pouvwa enfayib, e menm jan otè a chante, je connais un guide infaillible qui constamment veille, amen, alléluia, sur moi, qui constamment veille sur ma famille, qui constamment veille sur ma femme, amen, alléluia. Nan lè sa, Pè damou, nou vin kote w, e, amen, alelouya, gid enfayib, pou ke nou mande w, amen, alelouya, pou ke ou kapab kontinye kenbe nou, pou ke ou kapab kontinye gade sou nou, amen, alelouya. Gen anpil nan nou, chè Senyè Dye Toupisan, lòske nou t ap dòmi, nou te wè gen yon vye chyen ki te vini, ki vin mòde nou, ki vini, ki t ap kouri dèyè nou pou mòde nou pandan nou t ap dòmi. Gen nan nou, chè Senyè Dye Toupisan, amen, alelouya, se nan vizyon konsa, amen, nou wè ènmi an vini, chè Senyè Dye Toupisan. Amen. Gen anpil moun, chè Senyè Dye, ki kèk moun ki, amen, ki ap pote yon bebe, chè Senyè Dye Toupisan. Enben, pandan y ap pote bebe a, chè Senyè, a chak fwa yo dòmi, depi yo met tèt yo nan kabann, yo wè san pete sou yo. Depi yo met tèt yo nan kabann, yo wè, amen, alelouya, gen yon bagay negatif ki pase sou lavi yo. Men nou deklare, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, si anwo pa bay, ke anba pa ka pran. Pè damou, nou vin kote w nan minit sa, Pè fidèl, paske chè Senyè Dye Toupisan, ou di nan pawòl ou, amèn, alelouya, enben, ou pap lage nou, ou pap kite nou sèl, amèn, alelouya, ou pap kite nou pou kò nou, Bondye fidèl, enben, nan minit sa, Pè damou, nou vin kote w, Pè damou, nou ap mande w tanpri, Etènèl Dye Toupisan, pou ke ou kapab kontinye kache nou anba zèl ou, pou ke ou kapab kontinye ban nou epe, amèn, alelouya, paske dyab la bare nou agoch, li bare nou adwat, li bare nou devan, li bare nou dèyè, chè Senyè Dye, nan minit sa, nou vin kote w, Etènèl Dye Toupisan, n ap mande w ban nou epe, chè Senyè Dye Toupisan, lòske, chè Senyè Dye Toupisan, nou rale epe a, nou ap mande w tanpri, chè Senyè, ban nou yon kè, amèn, pou ke nou pa gen pitye pou dyab la nan dòmi, kèlkeswa fòm li pran, pou ke nou pa gen pitye pou li nan dòmi, menm si li pran fòm manman, pou nou pa gen pitye pou li nan dòmi, menm si li pran fòm papa, nou pa bezwen gen pitye pou li, amèn, alelouya, menm si li pran fòm frè, nou pa bezwen gen pitye pou li, papa, paske gen nan nou, lòske nou wè se manman nou ki parèt nan dòmi, enben nou konn gen yon kè, amèn, alelouya, enben lòske nou desann devan l, amèn, ènmi an li pwofite fè sa l vle fè a, Bondye. fidèl. Nan lè sa nou vin kote ou, Pè damou. Amèn, alelouya. Amèn, nou konnen chè Seyè de Toupwisan edmi an, li gen moto pa l nan lari a, chè Seyè de Toupwisan, pandan moman fen dane sa, k ap, amèn, alelouya, k ap mache bwè san pou li, amèn, alelouya, k ap mache fè san koule pou li. Nou konnen edmi an, li gen machin pa l k ap mache fè san koule pou li, chè Seyè Dye. Nou konnen edmi an, li gen zam pa l k ap mache fè san koule pou li, Pè damou. Nou konnen edmi an, amèn, alelouya, li gen tout, amèn, tout mwayen pa l, li gen tout mannèv pa l, amèn, alelouya, pou ke li fè san koule, chè Seyè Dye, pou l kapab bwè san, Pè damou. Nan lè sa nou vin kote w, Jewova Dye, Jewova Jire, Jewova Rafa, Jewova Sabawòt. N ap mande w tanpri, Bondye fidèl, va kenbe men nou, Bondye fidèl, nan wout difisil sa, Bondye fidèl, nan wout glise sa, chè Seyè de tout san, nan wout apik sa, chè Seyè de tout san, e ke nou gen devan nou an, Pè damou. Amèn, alelouya, nou vin kote w, Wa dè wa. N ap mande w tanpri, Jewova Jire, ou menm ki ban nou gras ou kont pou nou, kont pou nou. Bondye, ou ban nou tout sa nou bezwen selon richès ou yo ak lafwa, Bondye. N ap mande w tanpri, chè Seyè de tout san, tout sa move fanmi ap fè nan minit sa, Bondye, nan bitasyon, Bondye. Amèn, alelouya, tout sa y ap pwograme, tout sa y ap prepare pou fè, chè Seyè de tout san, nan bitasyon, nan dèyè pye bwa, chè Seyè de tout san, sou non nou, sou non fanmi nou, sou non paran nou, Bondye. N ap mande w tanpri, ou va rann yo san zefè, ou va rann yo san pouvwa, ou va rann yo san otorite, Pè damou, paske chè Seyè de tout san, si w pa kanpe pou nou, amèn, menm yon otè a, amèn, alelouya. Menm jan otè a di, si w pa kanpe pou nou devan lèzòm, chè Seyè Dye, enben pa gen pèsòn ki ka kanpe, chè Seyè Dye, pa gen pèsòn ki ka epanye nou de danje sa, Bondye, pa gen pèsòn ki ka epanye nou de konba sa, Bondye fidèl. Nan lè sa nou vin kote w, Pè damou, n ap mande w tanpri, Bondye fidèl, ou menm lòske w bay yon bagay, chè Seyè Dye, ou bay li nèt, chè Seyè Dye. Se vre edmi an li fache, se vre edmi an li rize, se vre edmi an li ap fè mannèv, se vre edmi an li ap fè tantativ, amèn, alelouya, pou ke li kapab fini ansanm avèk nou, li ap fè plan, Bondye fidèl, pou ke li kapab fini ansanm avèk nou, Bondye, men n ap mande w tanpri, Etènèl Dye dèzame, aswè a menm, Bondye fidèl, nan amèn, alelouya, amèn, si gen yon moun, amèn, alelouya, ki avèk nou anba live la, ki te vle dekouraje, Pè fidèl, n ap mande w tanpri, Dye damou, ou va afèmi fwa yo, Bondye fidèl, ou va kenbe yo, Bondye fidèl, nan wout la pou ke yo pa lage, Bondye. Nou bezwen yon abiman espesyal, Bondye, lòske edmi an li tire flèch sou nou, Bondye fidèl, amèn, alelouya, pou ke flèch yo, yo pa ka pèse nou, Bondye damou. Nou bezwen yon fòs, amèn, alelouya, yon fòs espesyal, Bondye, lòske edmi an vini pou bourade nou nan dòmi, chè Seyè Dye, pou fòs li, amèn, alelouya, amèn, alelouya, pou fòs li pa gen fòs, pa gen kapasite pou jete nou, Bondye fidèl. Nan lè sa nou vin kote w, Pè damou, n ap mande w tanpri, chè Seyè de san, ou va mete nou an dife, chè Seyè de san, n ap mande w tanpri, chè Seyè de san, nan lè sa, Bondye fidèl, ban nou yon epe pou n fè konba sa, Bondye. Etènèl, edmi an bare nou agoch, ban nou yon epe pou n fè konba sa. Etènèl, edmi an bare nou adwat, ban nou yon epe pou n fè konba sa. Etènèl, edmi an, amèn, li bare nou devan, ban nou yon epe pou n fè konba sa. Li bare nou dèyè, Seyè Dye, ban nou yon epe pou n fè konba sa. Li bare nou anlè, Bondye damou, ban nou yon epe pou n fè konba sa. Li bare nou anba, Bondye damou, ban nou yon epe pou n fè konba sa. Menm jan ou te kanpe, chè Seyè de san, avèk pèp Izrayèl la, Bondye fidèl. Amèn, alelouya. Se yon istwa nou toujou ap pale de li. Se yon istwa, amèn, nou toujou renmen pran egzanp de li, chè Seyè Dye. Men se paske ou te fè de bagay espesyal, Bondye, nan mitan pèp sa, Bondye Toupwisan. Enben, se sa k fè, Bondye, nou ka temwanye, nou ka pran, amèn, alelouya, istwa sa pou ke nou kontinye ap ankouraje frè nou yo, Bondye fidèl. Men n ap mande w tanpri, chè Seyè Dye Toupwisan, ou menm ki konn bay pouvwa, ou menm ki konn bay otorite, n ap mande w tanpri, chè Seyè Dye Toupwisan. Amèn, alelouya. Ou va parèt pou nou nan simetyè. Lòske yo rele nou devan bawon, amèn, alelouya, parèt pou nou. Lòske yo rele nou nan simetyè, parèt pou nou. Lòske yo rele nou nan kafou, parèt pou nou. Lòske yo rele nou anba lanmè, parèt pou nou. Lòske yo rele nou, Seyè Dye, nan mond envizib, amèn, alelouya. N ap mande w parèt pou nou, Bondye fidèl. Menm jan w te parèt, amèn, pou lè twa jèn Ebre, chè Seyè Dye Toupwisan. Amèn, alelouya, nan founèz adant lan. Menm jan w te parèt, Seyè Dye Toupwisan, pou sèvitè w Danyèl, amèn, alelouya, pou lyon yo pa t devore l, Seyè. Se konsa nan lè sa nou vin kote w, Pè damou. N ap mande w parèt pou nou, Bondye fidèl. Parèt pou nou, parèt, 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 Seyè Dye. Paske si w pa parèt pou nou, Bondye fidèl, nou p ap gen dlo pou lave nou, chè Seyè Dye Toupwisan. Si w pa parèt pou nou, Bondye damou, nou p ap ka temwanye. Si w pa parèt pou nou, Bondye reyèl, nou p ap ka di kiyès ou ye. Si w pa parèt pou nou, Seyè Dye Toupwisan, amèn, alelouya, nou p ap ka, amèn, alelouya, nou p ap ka pale nan non w, Bondye fidèl. Si w pa parèt pou nou, Etènèl Dye dèzame, edmi ap fini ansanm avèk nou. Yo pral. pral mande kot Bondye nou t ap sèvi a, yo pral mande kot Bondye nou t ap pale de li a, Bondye damou. Nan lè sa nou vin kote w, chè Seyè de san. N ap mande w tanpri Bondye, ou menm ki fè gras a tout kè repantan. Amèn, alelouya. Nan lè sa nou repanti, Pè damou. Amèn, nou vin kote w, Pè de glwa. N ap mande w tanpri, Seyè, va restore pou nou tout sa cheni yo te gate. Restore, amèn, alelouya, pou sèvitè w la, frè Amos, tout sa cheni yo te gate. Restore pou madanm mwen tout sa cheni yo te gate. Restore, amèn, pou manman mwen tout sa cheni yo te gate. Restore, amèn, pou papa mwen tout sa cheni yo te gate. Restore pou frè Elize tout sa cheni yo te gate. Restore, amèn, alelouya. Amèn, alelouya, pou frè Fèlan tout sa cheni yo te gate. Restore pou frè Lendò tout sa cheni yo te gate. Restore, amèn, alelouya, pou sèvitè w la, frè Klonèl, amèn, alelouya, tout sa cheni yo te gate. Restore, pè Fidèl, amèn, alelouya, pou chak sèvitè ki la ansanm avèk nou, Bondye, chak moun ki la ansanm avèk nou anba live la, Senyè Dye, sè Elsias Alcide, Bondye, restore pou li tout sa cheni yo te gate, sè Tisma Rosny, Bondye, restore, amèn, alelouya, tout sa cheni yo te gate, chè Senyè Dye Toupisan. Amèn alelouya restore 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 ou menm ki gen pouvwa pou restore Bondye fidèl sè Majorie sè Dye restore pou li tout sa chenn yo te gate sè Chamise Morose Bondye restore pou li tout sa chenn yo te gate madanm frè Elize sè Dye restore pou yo tout sa chenn yo te gate wi tout ane krikèt yo devore krikèt satanik Bondye krikèt rasyal amèn alelouya Krikèt familyal Bondye, krikèt amèn alelouya, amèn rejyonal Bondye, krikèt areryèn, krikèt fewovyèn Seyè Dye, krikèt terès Bondye, restore pou nou tout sa yo te gate, restore pou nou Bondye, amèn alelouya, gen nan nou Seyè Dye, nou gen anpil tan depi nap batay, nou gen anpil tan depi nou ap konbat Seyè Dye, gen nan nou depi nou mete tèt nan dòmi Seyè Dye twisan, depi nou mete tèt nan kabann Bondye fidèl, Enben, amèn, alelouya. Ènmi an li pran fòm yon bon zanmi. Dèfwa li vin kouche avèk nou nan dòmi. Dèfwa Seyè Dye, amèn, alelouya, li vin ban nou presyon nan dòmi. Seyè, n ap mande w tanpri, Pè damou, kanpe pou nou, Seyè de tousan. Amèn. Si w pa parèt pou nou, Bondye, amèn, alelouya, nou p ap ka temwanye grandè w. Si w pa parèt pou nou, Seyè Dye, amèn, alelouya, ènmi ap fini ansanm avèk nou, Pè damou. Nan lè sa nou vin kote w Pè de glwa pou chak sèvitè konsekan, pou chak sèvant konsekan Bondye. Amèn alelouya. Ènmi an kanpe sou wout yo Bondye. Gen nan yo chè Seyè, pèsekisyon an tèlman rèd pou yo chè Seyè, yo rive nan yon pwen pou yo dekouraje. N ap mande w tanpri chè Seyè Dye, pa kite yo mande kot Bondye y ap sèvi a, pa kite yo mande kot Bondye, amèn alelouya, y ap adore a chè Seyè Dye. N ap mande w fè yon bagay espesyal afenke chè Seyè Dye, lòske ou fin fè yon bagay espesyal Bondye, sa va etone doktè, sa va etone chè Seyè Dye Toupisan enfimyè, sa va etone chè Seyè Dye Toupisan moun ki sou wout nou Bondye. N ap mande w tanpri, aji pou nou Pè fidèl, fè nou gras Pè damou. N ap mande w tanpri Papa, pa kite nou sèl, pa lage nou, pa abandone nou chè Seyè Dye. Mèsi dèske w fè nou konnen Papa nou ak manman nou te mèt lage nou, men ou menm ou va ranmase nou. Ici parent, ami tout passe, le bonheur paraît et s'efface, son cœur seul jamais ne se lasse, oh quel amour! Amèn alelouya nap mande tanpri pè va kontinye aji pou nou kontinye kontinye kanpe pou nou devan lèzòm kontinye kanpe pou nou devan satan le dyab kontinye kanpe pou nou devan advèsè a kontinye pran defans nou devan tout fòs fè nwa k leve dèyè nou tout baka k leve dèyè nou tout anemi k leve dèyè nou kontinye kanpe pou nou e konsa nou va temwanye grandè w konsa nou va ba w glwa nou va ba w lonè nou va ba w louwanj ke ou menm sèl ou merite. Mèsi paske wap aji pou nou. Mèsi paske wap fè gras. O non de Jezi. O non de Jezi. Amen. Esperan ke ou tap lapriyè, e jan ke nou te di sa dè le kòmansman. Donk, nou kwè ke ou sot pase yon bon moman nan lapriyè, e nou kwè Bondye ki genyen tout pouvwa, li pap manke pa reponn priyè nou yo. Amen. Ipso facto ou te fè l avèk fwa, ou te fè l avèk konviksyon, avèk yon plèn konviksyon. Bondye pap rete pou l pa reyèlman ba ou repons de sa ke ou te mande l, toutfwa li nan volonte l. Donk se pa paske ou mande l l ap ba ou l, men se paske li vle. Amen, alelouya. Vwala, e nou ap fè yon rapèl paske nou rive nan dènye, nou kapab di, lè pou nou kapab ale, nou kapab di nou rive pratikman e nan fen emisyon pou aswè a. Donk ou menm ki apèn rejwenn nou, emisyon sa a se Esansyèl ki pase chak madi nan lè 7 è pou 9 è a Tijuana, donk ou menm ki nan Tijuana, donk m panse ke E gen anpil lòt zanmi malgre yo pa isi an, donk malgre emisyon an pase nan yon lè nou kapab di ki reyèlman egzajere pou yo, men yo toujou fè sakrifis de ka de sè Chamiz e nou panse ki petèt ka gen inè oubyen minwi e ki toujou la avèk nou, donk nan non Jezi. Donk nou manke bon, nou kwè ke e Bondye pap manke pa beni l tou pou sa. Donk Bondye renmen lèske nou ap fè sakrifis e pou li. Donk rapèl rapid vit, vèsè ke nou te genyen pou aswè a se nan Women chapitre 4 e vèsè 21 ki di ayant la pleine conviction que ce qu'il promet, il peut aussi l'accomplir. Donk se pawòl e sèvitè nou apotre Pòl te voye avèk pèp Wòm nan pou te kapab ankouraje yo a gen yon plèn konviksyon nan Senyè a. Donk nou te gen yon fraz ke nou te pote pou ou tou e pou aswè a ki te di, Ainsi cogner la tête contre l'ennemi, il ne vient que des bosses. Donk se fason e pou nou te ankouraje w ankò yon fwa, lòske pwoblèm yo, difikilte yo, lòske moman dezespwa yo vini, men pou pa plede kraze tèt ou, konnen ke lòske l pi fè nwa, li pa lwen pou l jou. Donk, se te avèk ou sèvitè w, frè Elize, akonpanye de frè nou Simon Simeyon. Donk, chak madi nou toujou la pou kapab ankouraje w. Donk, nou kwè ke kanta pou nou menm, nou rete la pou aswè a. Ke Bondye kapab beni w. E yon lòt esansyèl se va madi nan menm lè a. Bondye beniw, lapè Bondye ansanm avèw, e nou ankourajew, e nou pap janm sispann pa ankourajew, jan ou wè frè nou frè Elize sot di a e nou te di sa deja talè a, e lè ou wè li fè plis nwa se lè sa li pral jou, e nou konseyew lè wèl fè plis nwa se pa lage pouw lage bay, okontrè se fè plis efò pou ke ou apwoche e vè Bondye paske pa gen pèsòn ki ap ka eskize e lòske dènyè jou a va rive e nou konnen li pa fasil e li pap janm fasil e nou konseyew ou menm ki nan wout la an nou fè efò k posib pou ke e limyè k nan nou an li kapab rete briye pou kèlkeswa van tanpèt ki leve e pa etèn limyè sa paske si limyè a li etèn enben moun ki tap gade sou ou yo e si ou menm ki te limyè a limyè a li etèn, enben, moun ki t ap gade sou yo yo ki te deja nan fènwa, yo ap plis nan fènwa. E nou ankouraje w, nou konseye w, frè nou avèk sè nou, an nou rete lakay Bondye, paske pa gen oken kote e ke ou ka jwenn yon soulajman ke lakay Bondye. E lòt kote yo, mes bien-aimés dans le Seigneur, yo ka ba w yon soulajman pou yon segond, pou yon minit. Gen moun ki gen ki konn gen yon doulè e sèvitè frè Elize, lòske li ale lakay yon medsen, l ale lakay yon doktè, enben yo ba l yon dòz, dòz sa li ka bay yon kalman. Men e moun ki ka fè gras, moun ki ka fè gras e jiska lenfini an li se Letènèl dèzame. Men byeneme nou konseye w, an nou rete lakay Bondye, an nou rete la paske se la k gen lavi, se la k gen lapè, se la k gen pwoteksyon, Se la ki gen gras e nou konseye w pou ke w kapab rete la e lòske ou rete la kafe w pa ka koule ak ma e nou kontan pou ke nou te ansanm avè w nou ap kite w la e ke Bondye nan amou enfini l kapab kontinye fè w gras kapab kontinye kenbe w kapab kontinye pwoteje w e kapab kontinye ouvri pòt pou ou o non de Jezi Kri de Nazarèt. Amen. Nou envite w kapab fèmen zye w e pran pozisyon kèlkeswa kote w ye e pou n kapab lapriyè, pou n kapab sele tout sa ki te di la yo, afin ke espri malen an li pa gen pouvwa sou yo. O non de Jezi. L'Alpha et l'Omega, l'immortel invisible, Dieu de paix et de grâce, nou beni non w, remèsye w pou moman spesyal sa, remèsye w pou moman spesyal sa Bondye, remèsye w pou nou menm, remèsye w pou chak moun ki te gen chans pase anba live lan, remèsye w pou sila ki te la avèk nou dès le commencement et jusqu'à la fin. Remèsye w pou sila ki ap gen chans pou vin tande pawòl pa yo Etènèl Dye. Nou beni non w Seyè e nou priye w an gras Pè ke chak sa ki te di la Bondye ke yo kapab Dye Toupwisan transfòme lavi chak moun ki pral tande yo Etènèl Dye e transfòme Seyè lavi chak moun Pè de glwa anben Seyè Dye Toupwisan ki pat genyen anben yon plèn konviksyon ke yo kapab genyen l O non de Jezi de Nazarèt. Seyè nou remèt sware a nan men w, ke chak de nou ki la, nou menm ki o entènot yo Pè de glwa, ke gras ou kapab kouvri yo Etènèl Dye. Nou remèt rès semèn nan nan men w Seyè Dye Toupwisan. Nou menm ki pral repran aktivite nou demen si Dye ve, nou menm ki te deja repran aktivite nou pandan semèn nan, ke gras ou kapab akonpanye nou Dye Toupwisan, nan yon mond ki si malifik Pè de glwa. Nou kwè ke avèk pwisans ou, paske w di nan pawòl ou Bondye, sila ki rete anba zèl ou yo, sila ki rete anba zèl ou yo Seyè Dye Toupwisan, anyen mal pap kapab rive yo. Nou beni non w, nou egzalte non w. Se pa paske nou bon, men se paske Jezikri te mouri sur le bois du calvaire. A lui seul et pour toujours la gloire au siècle des siècles. Amen. Bonne soirée tout le monde, ke Bondye kapab beni nou. Amen. Ciao, ciao. God bless you.